Sa, e preparasyon nan kay la. Fèt dè manman, fèt dè manman. Vin danse manman mwen, ka danse manman. Vin danse manman m, vin chante manman m. Pa bò lakay ann Ayiti, mwad me se mwa flè, se mwa lapli, se mwa florezon, se mwa abondans, men se mwa manman yo sitou. Paske nou menm Ayisyen, se dènye dimanch mwad me nou fete manman. 25 me ki sot pase la, nou te rankontre yon latriye bèl manman. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Bonswa! Ok, m santi nou la. Bonswa chak grenn fanm ki la. Bonswa chak grenn gason ki la. Bonswa chak manman ki la. Bonswa chak papa ki la. Une fois de plus, bonsoir, bonsoir à tout un chacun. Bonsoir aux hommes, mais surtout, bonsoir à chak grenn fanm ki la. Non pa m se Franzy Siméon. E se nan non fyète manman sa ke m pote, ke m vin la jodi an, pou m vin salye tout bèl manman sa yo ki nan zòn. Bòn fèt manman! Bòn fèt future manman. E pa gen manman san papa. Donk bòn fèt papa. Men papa k responsab, m ap presize. Donk, pou chak grenn fanm ki la, pou chak grenn papa responsab ki la, ni manman k pa la tou. Bon, fèt manman, nou selebre sa pa bò lakay chak dènye dimanch mwad me. Gen de peyi oksidantal, pa egzanp Lèzetazini, se premye dimanch. Frans, Kanada, se dezyèm dimanch. Jou prefere pou li an, se dènye dimanch mwad me lan peyi nou. Mwad me se yon bèl mwa. Pou moun ki katolik, se mwa Manman Mari. Pou moun ki vrèman apresye lakilti, se mwa lapli, se mwa abondans, se mwa dlo. Se mwa manman yo. Donk se yon bèl mwa. Donk, m pa konn si manman w la. Mwen, pa m nan pa la. Jiskaprezan m fin granmoun, jan sa manke m. M pa ka di manman pa m nan jan m renmen w. Mèsi pou fanm sa a ou te plante grenn pou m vin sa jodi a. Men kòm m fin gran, m p ap kriye pou sa ankò. Lè m ap gad tout bèl fanm sa yo k la, m si nou chak medam, nan chak pitit nou gen la, nou ti bebe la, epi, epi, epi tòman. Pitit ou? Oh la la. Ki laj li? 1 an. 1 an. Ti fi, ti gason? On grenn, plizyè, gen lòt toujou? De. Bat bravo. A mezanmi. Fò nou te ba akouchman pou sa. Chak moun ki fè on pitit, s on Bondye sou latè, wi. Chak moun ki fè on pitit, s on Bondye sou latè. Bon, nou konnen a de yo fè l. Men manman an, depi lè l ansent lan, pou jouk l akouche, li s on mò an vakans. Pa vre, medam? Depi jou l tonbe lan vant li an, pèsonn poko wè anyen. Wi, nou konn sa yo regle an, men sa l regle an pran efò. N ap salye yon papa k rantre nan dans lan, nou kontan. Bèl afè tèlè, se bon. Kòm mwen menm m pa rantre nan lakou moun san di lonè, m di lonè, kòman m rele ankò? Bon, m pa konn rès medam men si w di mesye w mechan. Mesye rele Plim Boudi. M trè erez, menm si m pa repete non. Plim Boudi, wi Plim Boudi. Mesye Boudi, bonswa. Bonswa. Ou p ap janm konnen kòm manman. Gen bagay ou fè manman w pa konnen. Ou mèt fè w ti chita. Ou pa di l tout bagay. Non, pitit la e tout moun. E pa manman w ki montre w. Mezanmi, m kontan la avèk nou. Mwen renmen mizik. Gason yo, gason yo, nou menm tou. Oh la la. Bèl kreyòl. Bèl kreyòl? Eben, ok. Bèl kreyòl, non, l ka an fransè, l ka an kreyòl, epi l ka ni pou gason ni fanm. Nou apresye sa la, madam. Ou s on bèl kreyòl tou, ou dakò? Ou s on bèl kreyòl tou. Mete aksan fòs sou li, pou l di bèl. Sa e moun k ap byen ekri kreyòl. Nou dakò? Elle est jolie, wi. Bòn fèt pitit. Se toutafè mon ambiance. E ret avèk nou pou nou wè kòman manman yo te enjoy nan jou pa yo a. Laguerre, Kote inisyativ sa te soti? Nou se zanmi PS, nou te chita ansanm epi n ap di a fò n fè yon bagay pou manman. Epi bon nou reyini epi nou di a jou sa n ap chwazi espesyalman pou nou onore yo. Epi nou planifye sa. Jou sa li te trè enpòtan pou nou paske li te yon eleman makan paske nou wè anpil manman te satisfè, yo te enjoy yo, sitou konnen jan peyi an ye a te gen anpil strès. Men lè yo te reyini, yo wè anpil lòt manman parèy yo, gen ki mwens aje, gen manman ki bokou plis aje, epi yo tout te jwenn yon bagay espesyal ke yo te viv e benefisye pandan moman sa a. Mèsi Laguerre, n ap rekwaze petèt pou yon lòt fèt demen. Mèsi bokou. Enben, jan nou sot tande l lan, Laguerre kanpe dekò a pou nou. Mwen menm, ban m al montre nou kòman m te kanpe nan mitan manman yo. On latriye manman. Manman jèn, manman grann, e genyen k pa fè pitit, sa pa anpeche yo manman. Medam sa yo gon sajès, medam sa yo gon bote, medam sa yo gon gangans. Non, se pwoche pou n pwoche pou n gad jan sa te ye. Bèl anbyans, ann ale, madam, mesye. M pa sonje non tout, men gade, w a wè non yo, e pa bliye, yo chak la. Yo bay ledikasyon, yo leve pitit nan lanmou, nan lafwa, nan pèseverans, nan difikilte. On moso manman, s on moso ki chè. Nou kòmanse avè w bèl manman. Lonè, kòman w rele? Madanm pale fò, e bon manman w ye? Mwen se Christina. Christina. Konbyen pitit ou genyen Christina? Ok, ban m tradui pou ou Christina. Christina se manman 5 pitit. Se sa? Gason, fanm? Konbyen? 3 gason, pa gen timoun piti ankò. Tout granmoun. Yo piti. Pi gran gen ki laj? 18 ans. Enben, kenbe wi fanm djanm. Kot papa a? Enben, ke nanm ni repoze an pè. Si l te travay pou sa. Oh, bonswa, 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 bonswa. Bòn fèt ma chérie. M ap tounen sou nou. N ap kontinye konesans n ap fè medam. Bonswa. Oh, ti kanpe cheri. Oh, mwen renmen jan w abiye a. Mwen rele Claudette. Claudette, ann wè. Ou konnen depi pitit n ap pale kounye a, ann pale de sa, sa k sou la yo. Konbyen yo ye, epi kijan sa ye? Mwen gen 2 pitit, 2 pitit, yon gason, yon fi. Laj? Mwen gen 50 an. E pa laj pou w, Claudette. Ou twò prese. Laj mwen, oh, mwen se laj pitit. Laj timoun yo, Claudette. Ann ale. Laj premye la, li gen 25 an. Laj dezyèm la gen 21 ane. Mezanmi, bat bravo, Claudette. Timoun sa yo, jodi an, ou fè sitwayèn de yo. M fyè de ou, Claudette. M fyè de ou, Claudette. Bat bravo pou tèt ou. Epi Claudette banm di w, trè chèlbè, trè bèl Claudette. Ayayay. Ayayay, fèt la ap kontinye konsa, bèl nègès. Banm ti non, bon, ann ale, koute sa. Sa w di m la? Oh, kanpe, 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 kanpe. Kanpe, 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 kanpe. Men gason an, men gason an. Pitit Claudette tou? Claudette ou gen pitit pitit tou? Non, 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 non. Oh, w ap di yon mo. M poko bezwen grann, m poko bezwen. Ann ale, ann ale, ann ale, e fèt nou. M ap di bonswa avèk tout manman ki la. Pale pi fò, pale pi fò, pale pi fò. Deja, m ap di bonswa avèk tout manman ki la. Jodi a se yon jou espesyal pou tout manman yo, espesyalman pou manman pa m. Yon manman ke m renmen anpil e ki renmen m anpil tou. Li se kè m, mwen se mwatye li. Depi m malad, li malad tou. Depi l malad, mwen santi m malad tou. Manman, jodi a m ap di w ke m renmen w anpil. Pa gen yon jou ki pase pou m pa santi m fyè de ou. E m ap toujou fyè de ou pou tout sa ke w fè pou mwen. M ap ba w yon bizou. Mèsi. Ok, mèsi, mèsi. M pa ko konprann kòman m pral fè. Ou konnen m mache anpil, m pa statik. Mikwo an fò l bouje avè m. Junior. Ok, sa se de jenerasyon, manman pitit. Nou bèl anpil. Nou trè bèl. Epi e pa pou di nou bèl, nou bèl konsa, nou bèl, nou la, non, non, non. Paske nou konn yon pwovèb pa bò lakay ki di nou lèd, nou la, n ap chanje. Junior. Nou menm fanm lakay n ap di nou bèl, epi nou la, epi anplis nou rèd. Nou bèl e nou rèd. pral montre nou. Sa se yon manman pitit, pa vre? Ban m fè yon ti bagay pou ou. Kòman w ye? Ok. Se Virginie. Virginie. Manman, poko. Di m la. Kote w Virginie, kote w mete yo? Se vre? Kote yo? Yo pa vini. Ki tranch laj yo? Bon, Virginie fè ti kanpe. Tout moun ki gen la culture vraiment très élevée, yo konnen. Il y a une seule question qu'on ne pose pas à une femme, c'est quel est ton âge? Ou mèt vin nan zòrèy m ba. Bat bravo pou Virginie chérie. Twa pitit, epi still look tankou l poko janm fè sa. Bonswa bèl manman. Kòman w ye chéri m nan? Ala bèl ou bèl. Kòman w ye? Augustine. Augustine, ban m poze yon ti kesyon. Èske fò m mande w konbyen pitit pitit ou gen oubyen konbyen pitit ou gen? Sa w ta prefere? Non, non, cheri, m pa ka pale fò, non, non, fò pale fò. Pale tankou w t ap di, ey, deplase la. Ki laj ou? Konnen pou ou se yon bèl rèv. Augustine, kisa w fè nan lavi kòm manman? Kijan w leve pitit ou? Kòm machann, kòm madan Sara. Bat bravo silvouplè. Manman sa yo k ap fè san sot nan wòch. Manman sa yo ki pare pou koupe yon bout bra yo jouk pa gen manje pou yo met sou tab la. Manman sa yo k ap fè travay kay madanm, pran imilyasyon, pote chay. Yo pa diferan de manman k chita dèyè yon biwo. Yo pa diferan de yon manman k ap pase nan yon machin ofisyèl. Se menm sa lòt manman an te fè pou l fè yon pitit, se menm sa l fè. E se menm jan lè pa l lan kanpe, lè sa lòt lan kanpe, swadizan yo leve nan de nivo diferan, sèl jan pou konn sa, se atravè jan y ap pale, sa y ap di a, sa y ap fè. E m so fyè de li. Bat bravo pou Augustine epi ann swete l anpil lòt jou ankò pou n di l bòn fèt manman. Augustine, nou pral danse wi. Ti madanm sa cho anpil wi. Mwen wi. Ou genlè, ou menm tou? Aprè talè, pa gen pwoblèm. Bonswa wi. E lekòl? Pale fò. Lè w legliz ou pale fò. Ou nan mache ou pale fò. Fernand, e menm kesyon pou lòt medam yo. Konbyen pitit ou genyen? Èske w grann deja? Ki plan? Nan 24 è? Richard ou mal bagay. Junior. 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 Konbyen pitit pitit? Richard! Anwi. Ban m poze yon kesyon. Paske mwen menm m poko sa. Bon, wi m se yon manman e m fyè de sa. Men mesye sa poko gen pitit. M pase kot tout moun sa yo men ban m mande w. Premye fwa w vin grann, kòman w te santi w? Se te deja sa, kite fanmi an ogmante. Talè, kòm mouvman te kòmanse. On douzèn. Se legliz ou ye? Donk ou kwè li kwase miltipliye. Bat bravo pou li. Manman Junior, ou wè nou Kòman e menm se a, kòm se menm se a, e menm pa kou a. E pa sa m ap mande w. E menm se a, donk pitit li e pitit ou tou? E pa sa m mande w. Donk nou gen menm mari, e sa? Non, li di e menm sè a, e pa vre? Ebyen vini non, m pap ka mennen mikwo a, men m ka vin chèche w. Konsa wi, moun ki mennen m la k fè sa. Ti chita bebe. Bon, kòman w rele? Marie Maude. Pou mwen, pou mikwo. Marie Maude. Gran sè, ti sè. Gran sè. Ban m pale de eksperyans ou kòm manman. M p ap poze w kesyon non. Ou se yon manman, pale m de eksperyans ou kòm manman. Yon fanm ki bay lavi. Mwen te fè twa pitit. Li gen yon frè. Timoun yo sipoze abitye a sa. Lè yo gran, si yo pou yo pa sezi. Wi, yo pa sezi. Bon, m poko menm fè tout wonn tab la. Nou konn sa m remake la? Ke m te soti la epi m rive la. M pa konn si m twonpe m non. Men tout fanm sa yo, e pou kò nou wi nou fè travay la. Genlè papa yo pa t twò la. Te gen papa, te gen mari oubyen se depi la ak la se fanm ki leve pitit pou kò yo la. Papa yo te dejwe. N ap rive sou dejwe a epi n ap rive sou echwe yo tou. Konpoze. Bon, m ap fè yon lòt bagay. Tout fanm ki la aswè a e ki leve, ke l youn, ke l de pitit pou kò l, leve men l anlè. Ou, e fanm mwen di, mais pourquoi tu réponds toi? J'ai dit tout fanm. Je reprends. Tout fanm ki fè youn ou plis ke yon pitit, men ki fè edikasyon pitit sa pou kò l, leve men l. Men youn, men de, men twa. Oh, men manje. Papa te la. Bat bravo pou papa sa k te la. Oh, non, non, li enpòtan wi. Lè l pa bon, li toujou di, woy, men se an pati l kite l pou kò l. Li di m pa gen madanm, m pa gen pitit. Men lè gon papa k kanpe epi gon fanm ki admèt sa, fò n bat bravo. Li la toujou? Li travèse. Men l te fè travay li. Bravo. Gason pa t pè kòd. Èske nou wè jiskaprezan nèg la pa la renmen? Pa pale lwen, m pa mande w anyen. Ah, se pa fè fanmi. Donk se grann nan, se bèl madam nan, epi se papa k ap lage pye l nan menm si l la. Pa gen pwoblèm. Ou mèt tounen. Ok medam, m kontan pale avèk nou. Bon sa bon tab lan vid kote sa. Gade ban m di w ti cheri. Tifi jodi, se gran fanm demen. Bèl tifi tankou w jodi, se fanm sa a, se Angeline, se tout lòt moun ki jodi an gen 30, 45 an. Ki laj ou? Non, bon laj ou genyen ou ka bay laj. Tankou mwen m p ap bay, men ou menm bon laj ou ou ka bay. Ou, kenbe l pou ou gen dwa. Kòman w rele cheri? Samira. Èske w panse mikwo a ka fè mirak sa? Epi Samira fò w kanpe. Bon mwen menm m malad nan pye m kanpe w pa ka kanpe. Ale Samira. Samira. Kot manman w? Ah, ok, ki laj? Ah, ou di m pa ki laj. Padon, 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 padon. Men èske w ta anvi manman w yon jou? Poukisa? Poukisa? Poukisa w ta anvi manman? Ou te ka vin achte yon poupen? Ou ta anvi manman? Samira m pa renmen wè w la. Fon ti pwoche, fon ti pwoche. Fon ti pwoche. Manman w fè pitit, ou gen ti zanmi pa w ki fè pitit deja? Non? Bon, madam, mesye, nou konnen mwen, m pa prezante m fin prezante, e lakay mwen m vini a zanmi m ap pale. Donk Samira, li gen dwa pa l pou l kenbe afè pa l pou li. Se sa k fè ke yon moun, se yon bagay prive, ou pa oblije pataje l a lòt moun. E si w pataje l a yon lòt moun, li pa gen dwa di sa. Men Samira di m yon ti bagay nan zòrèy, e pa mwen k pral di l pou ki m poze l kesyon non. M pral fè yon ti kenbe kamera sa, Men m pral poze yon moun yon kesyon epi Samira pral wè poukisa m mande l sa. Nou dakò? Men ou menm, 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 sezi ou poko fè pitit. Byen chepal. Samira, m di w jenòm sa rele Sébastien, pa vre? Je ne te parle point, homme de peu de foi. Je parle aux femmes. D'accord? Mais tu présentes ton fils. Certainement. Que j'ai eu avec un homme, hein. Ça ne s'est jamais vu deux femmes ou deux hommes qui font un enfant. Tu es d'accord? On se calme? J'arrive. Et moi alors? Viens bébé. Ou konn sa w pral di Samira mwen? Paske tout moun wè m pa fè plan avè w la. Di Samira a ki laj manman w fè w? A 17 ans. Di l ki bò m te ye. Tu peux, non, parle de l'étape. Non, pa bezwen di tout bagay, non. Est-ce que j'étais déjà dans une autre école ou bien est-ce que j'étais encore? Tu étais professeur. Epi se ou menm ki kontinye ansanm avèk tout bagay yo, nan epòk la w te elèv tou, an menm tan, epi bon, ou ka fè rès bagay la, pa bezwen di. Bon, ou konprann sa se lè w fè yon pitit lan 2 jenerasyon. Ok, laisse-moi poser ma. Men tout moun k ap tande 9, oh, ou genlè konn yon bagay. Oh, men li ta vin la. Non, arebò lantouraj poko lakay. E la n ap, wè mwen menm m vini, men nou wè, ban m montre nou. Wè nòmalman la chak pa m fè, fò m ta a sa. E poutan m kanpe nan mitan, e pou mwen m kanpe dèyè rido. M ap tann ou bèl nègès. Samira, m swete w vin yon bèl jenn fanm. Yon bèl jenn fanm ki kwè nan tèt li. Yon bèl jenn fanm ki ap goumen pou fè manman l pi bèl e pou l yon meyè vèsyon de manman l. Pa fè menm jan a Frandy, fè yon timoun anvan 18 an. Men si sa ta rive, sonje, yon gwosès se 9 mwa. Sa pa ka bloke anyen nan. Nenpòt ki fanm ou tande ki di, se paske m te fè yon pitit m kanpe, di l manti. Tòtò. Tande? Li ase vwa pou m fè rès la. Non, misye, malfektè. Oh, m kontan rankontre w. N ap repale? N ap rewè nan 5 an pou m wè kote w ye? 5 an. 10 an. Anlè l te ye. Anlè. Men nou pa konn laj nou. 1 nou pa konn laj nou. 2 nou pa konn desibèl. 3 nou pa konn rèv. Men se di sa. Ou pa ka konn rèv di sa. Anlè li te ye. Anlè nan sa anlè a li te ye. Tab sa genlè pa gen twò moun ki konn di verite non. Lòt bò a. Sou lòt bò a, lòt bò a. Sou lòt bò a. Sou lòt bò a. Sou lòt bò a. Manman l dakò m separe l. Papa l dakò m separe l. Bon, kounye a m p ap di lonje dwèt sou li, talè joumou an koule. Kot manman an? Kot manman an? Kot papa a? Bon, zen an plizyè. Ètil? Sa etap nèg ki okipe. E sa k fè aprè m ap vin tcheke nou. E paske nou tèlman get busy wi. Dayè, ou wè madam sa k chita sou tab la, m gen anpil kesyon pou ou. Kouraj sè m. Ou trè kourajez. Bon, ban m rete kote moun ki jiskaprezan pa nan bò manti yo. Bèl manman cheri, ou konn kisa m respekte kay yon fanm? Ah, nou dakò gon pwoblèm. Li bon pwoblèm. Talè, ban mwen se mikwo papa. Ou konn sa m respekte kay yon fanm? M respekte yon fanm ki asime cheve blan l. Non, m pa t ap pale de fanm lakay ou an, m t ap pale de gason lakay ou an k apresye tout fanm ki la. Non, mwen m t ap di w yo, m renmen sa. Kite sa nou lè w tounen w ap wè. M ap vini. Poze. M ap vini tande. Poze. Ou wè se tab ki an pwisans mal alfa. E la m te chita mesye. Bon, une femme avertie en vaut 10. pa l. Men m ka kontinye avèk grandèt. Bon, m chaje fanmi wi. Nou konnen, epi Megabyte pa se zanmi. Dakò. Il ne vous a pas annoncé les couleurs. Mesye, ban m wè konbyen gason gen la. 1. Menm si w se yon minou, 2. Lizaj. Bonswa bèl manman cheri. Bòn fèt manman ou merite sa. Kòman w rele manman? Teyat. Kisa non sa raple m? Sa m konnen, sèl manman pa m ki pa pale. L ap pale. Chèche m ap chèche. Ou sòti ak Cléantha. Ou pa vle al an nò. Lè konsa manman m pa gentan kouri lantre. Talè, m ap ba w mikwo, m ap ba w mikwo pou pale. Ou konn sa m ta renmen w di m? A ki laj cheve w kòmanse blanch? Cheve m kòmanse blanch lontan. Lontan cheve blanch ak tout afè sa, ras mwen, nou blanchi bonè. Ou gen pitit? Mesye, mesye parenn, parenn. Parenn. E mwen k ap pale kounye a. Mèsi parenn. Dakò. Wi, Cléantha, pale m de ou grann deja? Ay manman yaya wi manman. Ou poko grann. Ou gen pitit, konbyen pitit ou genyen? Ou pa gen pitit? Sa vle di, mwen gen pitit, mwen gen de pitit frè, mwen de pitit sè mwen, mwen peye lekòl pou yo, yo byen viv. Wi. Bat bravo pou sa, silvouplè! Paske mwen menm, bon, Sébastien petèt, nou pa t vin avèk sa pou n genyen pou sa. Sa fè 2 jou, mwen menm, mwen fè yon pòs kote mwen di ochan, onè, respè pou tout manman, papa. Paske pa bò lakay, mwen menm, jenòm sa m di nou m fè l a 17 an, men a 22 zan, nou te gentan, nou toulède pou kò n. Donk nou leve ansanm. Men lè gen reyinyon paran m rive, medam, nou menm ki konn al nan reyinyon paran, konbyen papa nou wè nan reyinyon yo? Èske n konn wè anpil papa? Nou pa ka fè l pou kò n, donk nou pa fè l pou kò n, pa vre? Men kot papa yo? Non, papa zòn sa yo nou mèt konpoze, m ap vin sou nou. Papa sa yo twòp pou mwen, franchman. Non, nou twòp pou mwen, nou twòp pou mwen. Medam, ban m eksplike nou poukisa. Sa rive paske jisteman, n ap rantre nan nannan koze an, Cléante m pa bliye w non cheri. Men m ap fè yon bagay soti klè. Se tou resaman nan lane 2014 la, sou gouvènman Martelly an, ke yo vote yon lwa sur la paternité responsable. Sa se gwo franse. Lwa sa di, epi l aplike, li vote wi. Lwa sa di yon nèg ou pa bay gwòs si w pa ka responsab pou li. E sa l di. Li pa di lè w marye non. Li pa di lè w di fanm nan e pou mwen li ye ou gen chache mèt li non. Li di depi w pa t met chapo, depi w pa t pare pou fè l, ou pa ka papa. Konbyen nan nou konnen de papa ki papa menm si yo pa t vle epi ki malgre yo pa t vle, yo stil pa vle epi yo fè kòmsi yo pa janm papa? Nou konn anpil? Mwen panse jwenn youn oswa de, li pa fasil. Poukisa se yon gason k reponn nan bagay lan sispèk? Paske mwen sa yo bloke. Si mwen fi pa ka yo bloke, mwen ka reponn. Ou konn sa fè yo bloke yo pa ka reponn? M p ap debloke sijè a non, men m ap di nou. Se paske n ap viv nan yon sosyete fonsyèman machis. Machis, m ap redi l ankò, se gwo franse. Machis men sa l di. Machis di depi Cléante lakay li an li di, kòman w rele ankò cheri raple m non? Samira, se sa? Epi l di Samira nan kay lan, Sébastien pitit mwen nan kay lan. Samira ka gen 8 an, Sébastien gen, Sébastien ka gen 6 an wi, oubyen lenvès wi. Samira, ou pa konn papa isi, se yon ti fanm, ou pa konn lave pase. Se kay manman w pou rete. Samira, manje an kwit. W ap pran pye an, men zèl lan a kwis lan e pou Sébastien. Se menm Samira sa ki mari chita bèl jounal, non, paske fò nou poko marye, pa vre? Mari l ap li, mari l ap gad tele, men Samira. L ap pase mòp, l ap okipe timoun, l ap fè manje, l ap bwote dlo, epi Samira dakò l. Ou konn poukisa l dakò l? Paske sosyete an di l, depi mwen menm mwen leve konsa l fèt. Se nan non sa a ki fè ke w wè sa fèt. Mwen menm, gen moun ki ka tage m de feminis, men Dieu merci, je ne le suis pas. Pa kont, mwen pou la parite. E jenòm sa ka di w sa, lè l pile epis lan, e pa paske l gason, e paske l pral manje nan manje a tou. M ap manje pi fò tou. Lè l lave asyèt lan, e pa manman l li fè plezi. Se nan kay lan l ap viv. Donk, men la meyè fason pou nou soti nan gason ki panse fanm se tchoul, fanm se lave pase, fanm se ret a moun, se pa nan sèlman fè di, oh m pa ret avè w, non, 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 se pa sa li ye. On bagay ki rele otonomizasyon fanm, sa vle di, ban m di nou lan bon kreyòl yo di nan lari an, gen de fanm jiskaprezan yo konsidere kòm de atagaz. Nou konn mo sa? Kòman fè son gason? Pwoblèm yo anpil. Men medam yo kroke yo pa ka reponn. Ou vle pale ou mèt mouche? Animatris la, animatris la. Bon, Géraldine. Wi, eskize m. Sa w di a gen yon pa de verite ladan l. Vwala. Vas-y, vas-y. Non men se serye. Sa w di a gen yon pa de verite ladan l. Men ke gen yon bagay anpil gason pa konnen. Mwen menm, manman m aprann mwen lave, l aprann mwen pase, l aprann mwen kwizine. Sa vle di m konn lave, m konn pase, m konn kwizine. M pa fè sanblan non. Kidonk, m konn lave byen. Èske sa diminye w? Non, non. Okontrè. Èske sa fè w mwens viril? Kòmsi w mwens mwens nan. Okontrè, okontrè. Men ke, men ke, men ke, ou konn kote l vin bon? Se paske la majeure partie medam de nos jours, yo plis kwè nan bote. M pa gen pwoblèm mwen bezwen yon bèl fanm, ou pa konprann nan? Men ke ann di kalite enteryè yo, yo konte plis. Mwen pa bezwen yon bèl fanm paske ann di li byen kanpe, li toujou pwòp, men ke mwen bezwen yon fanm ki gen yon, ekoute, ekoute, mwen bezwen yon fanm ki gen, mwen bezwen yon fanm ki gen kalite enteryè, konprann? Sa vle di mwen konn lave, mwen konn pase, an. M gon gwoup, m gon gwoup pou fanm, tande m gon gwoup. Mwen konn lave, mwen konn pase, an. Mwen konn lave, mwen konn pase, an. Sa pa vle di ke m se yon fanm pou sa. Gason yo, fanm yo pa yon wobo. Ou konprann, fanm yo pa yon wobo. Madanm ou ka nan kay la e se w ap kwizine pou li. Men, se pa yon rezon ke pou fanm nan pa konn fè tout bagay, ou konprann? Sa vle di, fanm nan konnen li sipoze, se li menm ki sipoze lave souvètman pa yo. Ann di ke gen fanm ki di ke se bòn ki pou lave souvètman pa yo. Men ke se pa lojik. Mesye, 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 mesye. Mesye, mesye. Gogo, gogo. Gade manman moun pa konnen ki poutan fè plis ke manman yo konnen. Ou se youn nan yo. Pataje ti kal ak yo. Èske m ka pale pou li? Non, pa ladan la, manman l ap pale. M pale son. Se yon moun ki timid. Sa w ye pou li? Se manman m. Manman, manman latè. Eh, fò kanpe la. Fò m si de sa. Konbyen moun ki siye manman l? Oh! Ou wè nou sanble? Men ni, men ni, men ni, men ni, men ni. Ah, non. Ah, wi. Manman madan lagè. Manman pa w. Kot lòt bò la? Men manzè. Manzè. Kòman manzè? Enben bon, nan se ka, si se tout bon, 9 mwa yo pa vre? Pale nou manman. Fanm sa w ap gade la a se yon konbatant, ok. M ap di manzè. Oh! Oh! Non, se pa tout tan pejoratif. Manzè gen anpil lanmou ladan l. Lè se moun k ap di l la. Non, yo pa konprann se kreyòl. Non, yo pa konprann se kreyòl k ap pale. Ou konprann sa m di w la? Manman m. Yeah, yeah, mesye tande m. Richard lakay w tande? Eh, wè manman m. Se fanm ki pa bay bout sak sou tèt li, ou konprann? Ou konprann sa m di w la? Manman m pase anpil mizè, sitou nan mwen menm. Manman m se fanm ki pral travay kòmsi, kòman yo te rele bagay sa yo lontan? Kote faktori. Manman m se fanm k ap pran machin, k ap koke nan bwat. Paske potko gen kòmsi tout bagay sa yo, machin sa yo ki gen la. Ou konprann sa m di w la? Pi bèl machin ki te gen nan moman pa t egziste. Ou konprann? Se yon fanm ki chè pou mwen. Kote w wè m ap pale la, m goumen ak gran sè m pou manman m. Nou gen 1 an nou pa pale mwen m ak gran sè m, premye pitit manman m. Ou konprann sa m di w la? M pa modi! Non, m pa modi. Paske se yon fanm fyè de li, ou konprann sa m di w la? Li pase yon pakèt peripesi avèk nou menm. Kote ke papa pa t janm prezan pou nou. E ou konnen gason toujou gon mòd kote ke lontan yo pa vle okipe pitit yo. Ke se yon egzanp mwen menm m pa vle swiv. M vle toujou la pou sa k ap rive a. Dayè madanm mwen la, l ap konprann tout sa m ap vle di yo. Ou konprann sa m di w la? Manman m se yon egzanp pou tout fanm ki la. Manman m, kote w wè l ye la, li se fanm ki pa t met kilòt sou li, mwen menm pou m met kalson sou mwen. Bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo. Ou konprann sa m di w la? Pa kriye cheri. Ou konprann sa m di w la? M se dènye pitit gason manman m, kote ke m panse ke m gon lanmou pou fanm sa a, m pa ka eksprime. E se pa sèl mwen non, li gen 4 gason, 3 fi. M gen 7 pitit. E èske m ka eksprime m, paske gen anpil emosyon k ap degaje nan mwen menm la pou le moman. E m konnen ke m pa ka kenbe mikwo a. Men sèl sa m ap di, m fyè de manman m, m fyè de moun ke l ye, m fyè de sa li reprezante pou mwen paske m sonje lè m sot konpoze nan filo, e m pa t konn si m t ap pase, paske kisa, lè m te rive nan moman m pa t ka al lekòl, nan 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 nan, se pa etidye non, se lefèt ke m pa t ka al lekòl, m pa t fè anpil tan lekòl. Ou konprann? Men m se te premye moun ki te pase nan sal la. Ben, lè m rive m di manman m pase, manman m pran m nan de bra l, se te pi meyè moman m te ka pase nan vi m. Donk, cheri, m ap ba w yon remèsiman aswè a, byen ke se pa fèt ou, se pa dat ou, men se fèt manman an jeneral, pou mèsi pou sa, cheri. One love. Mèsi, mèsi, e m te vle di w mèsi pèsonèlman, paske nan tout sa ki apa, nou konn sa nou menm nou fò nan fè, nou tann se lè moun nan pa la pou n di, men mezanmi, lè l te la, oh mezanmi, si lè l te la, pi bèl gita nan mèt chita bò ou ka fè konsa, Antouka, m remèsye w ke w de vivan yon temwanyaj ke w pa tann se lè l kouche kalanbè. De tout fason, sa k pi tris, se yon manman ki mennen pitit li ale. Donk pito, ou konprann? Antoulèka mwen menm mwen fyè e mwen kontan tande temwanyaj sa. Paske gon bagay ki di, Alò, ladaj le di, aimons-nous vivants. Mwen menm mwen di, fè l kounya. Fè l kounya, paske pita li ka twò ta. Fè l kounya, tankou se te dènye jou an, paske ke w vle, ke w pa vle, on jou tout bon, e ap dènye jou an. Donk, bay lanmou an kounya. Ou renmen yon moun, pa di, oh mezanmi gade m pa tande entèl jodi an. Demen ma rele l. Epi demen maten ou tande, mezanmi ou pa tande yon nouvèl? Epi san w pa atann, ou di, woy, yè wi m di m ap rele entèl. Lanmou pa gen mize. Lanmou pa gen bese triye. Lanmou pa gen mezire. Fanmi w se bagay ki presye. Moun ki fè alyans a fanmi w s on mòso nan ou. Pa tann se lè fèt dèmen sèlman pou nou di m renmen l. Paske chak jou s on fèt dèmen. Bat bravo, Ti Doudou vin jwenn mwen. Nou pa lwen fini paske manman yo fini. Assieds-toi. Et ça, c'est la maman qui te parle. Gen de lè m manman, gen de lè m fanm, gen de lè. Chita ti pitit. Chita twa. Viens mon amour. Ti pitit la frèt, fò l ale. Li gentan dòmi. Ala cute. Ti tu peux faire une photo? Mezanmi, gad jan moun pa konn byen a moun bò isi a. Gad jan pil moun pale. M pa t gentan wè sa non. Gade nan ti nen an. Wè se fanm lèd li ye. Oh! Antoulèka cheri, ou konn bagay la? Wi. Ou konn yon pwovèb lakay ki di l, n ap repete l pou yo. Dakò. Tout sa k pa pou ou, fò byen. Fò byen. Ann ale. Tout sa k pa pou ou. Fò byen. Donk zafè. Si yo te fè foto w kounye a avè l pita w li ye. Wi. Ou wè se pitit mwen ye. Epi w ap genyen tou wi. Non, m gen 2. Sa fè 2. Epi y ap fè tout enteresan sa. Li boukle, li boukle. Manman cheri doudou. Mezanmi, nou pale deja, m konn pawòl la anpil e tap sa k fè sa. Mwen kontan rankontre nou epi sonje m rele Fendy e m se zanmi tout moun. Epi m ap di bòn fèt manman. Ou merite sa, mwen merite sa, epi pou chak grenn manman papa, paske gen plis manman ki papa an menm tan ke gen manman pou kò yo. Nou prale cheri m kontan wè w, nan yon wè ankò. Dakò cheri. Ap gen videyo m pa konn ki bò. Nou pral wè mesye sa ki aparaman fèk ansent, ok, m ap vini. Dakò cheri. Ah se pa le cas? Ebyen pwoche m konnen ou nan fete a. Entèvyou pral bay. Kot kamera yo? Men la! Mwen menm ou te pran Entèvyou mande. Bonswa tout moun. Bonswa. Non pa m se Jackie Ambroise. Se konsa? E Gogo, m ap pi bon pou ou. Pèsonaj enpòtan k ap pale. E Mikwo a pa gen, li pa gen bagay non. Annik frape l, frape mikwo a. Non, bese l nèt pou Li bon la, li bon la. Ale non. Konfyans. Pale, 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 pale. M ap salye laprès, tout laprès ki la. Sèl mwen k la. Sèl ou ki la? Ok. Mwen gen 26 an, e sa? Ban m di w, ou gen. Si w ap mete l sou tab la, mete l. Gogo, e sa, 26 an? Mwen gen 26 an. M pa kwè si m pa prè 27 an. Mwen gen 3 pitit. Yo ban m 3 pitit. Enben, tankou dat w ale. Mèsi. E sa pa okipe yo? Nan fon ti dat li te lale. Ah, ok, kenbe kò. Enben ou pale. Bonswa tout moun. Pa pale. Monchè, ou pa wè pitit, men sof Non, se manman, se sè m. Ah, erezman papa pitit la bon, non, se pa gen pwoblèm wi. Poukisa? Paske l sanble w byen. Non, men, li la ou sanble avè m, li fèt nan fanmi. Wi, se zafè fanmi, ti sè. Ah wi. Pa vre? Men kòmsi m sonje w te di, men pa. Ale non, m te kontan wè l. Ale non, ale dòmi anpè. Bon, finalman, se la table qui est vide. Mesye, w p ap pale ankò? Sèl ou k rete cheri, m p ap fè w sa. Se pa paske w te lan move zòn ki fè w se yon move moun. Viens ma belle, viens. Sébastien kenbe m wè pou m. Jean-Pierre. Sa k pase? Bonsoir, Sébastien Third. Comment tu t'appelles, ma chérie? A ba e zòn sa w ap gade. Kanpe la. Ostania, m te kontan avèk ou aswè a. Ou te nan yon bon zòn, tab ou an, tab ou an s on tab. On bèl tab, ban m di l konsa. Anpil enèji. Anpil, anpil. Ostania, ou poko manman, pa vre? Platine? Wi. Non, ou serye, Ostania? Wi. Manman, di nou plis. Ostania, manti pa ladann non? Ou gon ti fi ki laj? 6 an. Mezanmi, rès moun ki la yo, m pa t menm panse Ostania konn kòman pou l fè pitit, li di m li gen 6 an. Bat bravo pou Ostania silvouplè. Osania kòm manman, jodi a se jou manman ayisyèn yo pa ekselans. Kòm manman, èske w gon ve dabò pou ou, pou pitit ou, avèk tout rès manman pa bò lakay, ke y ap viv isi, ke y ap viv lòt bò dlo? Men mikwo pa gad dèyè, si w gad dèyè ou ka bliye sa w ap di. Ou tande. Osania, si w wè w pou ou menm kòm yon manman ayisyèn, jodi a, si w wè w pou gen lòt manman ayisyèn, ou gen zanmi w ki vwayaje, men manman ayisyèn yo ye tou. Avèk pitit ou an, di nou sa w panse. Ah, maten, flèt, flèt, flèt. Ah wi, silans. Ba wè, padon. M pa kwè plis pa wè non, genlè gen lòt bagay nan zòn nan. Eh, non pa gen. Ok, vas-y chérie. M kanpe sou de pye, de pye. Osania pale fò, nan zòn ou ye an moun yo pale fò. Ann ale, oh, Osania banm ede w, banm ede w, wè gen kamera la, ou mèt vire. Osania k ap bay sou èl pou pitit li, jèn manman, bèl manman l ye an. Epi pou tout fanm ayisyèn nan okazyon fèt manman. Mezanmi oh. On dit que l'alcool c'est un vice. Non, konekte pou konekte l wi frè m. Lage a silvouplè, tu peux l'aider? Sou lòt bò a. M ka kenbe pou ou, fè yon ti manje. Stay sorry and stay away also. Non, m p ap kenbe pou ou. Osania, oh. Apo di non. Se le machisme à outrance sa wi. Non, sa va. Osania fò w pa pale? Oui, c'est de l'autorité. Bon, je ne sais pas ce que c'est, mais elle ne peut plus faire. C'est pas du machisme. D'accord, non machisme. Voilà, madame, messieurs, c'est ainsi que sans Osania, on mettra fin au machisme en Haïti. Sébastien, música, por favor, ta maman a arrêté de parler. Parce que de l'autre côté, les hommes sont du genre très violents. Il faut faire exception. La violence n'est pas seulement physique, tu sais. Elle peut être psychologique, elle peut être subjective. Comme ce genre. Parler. Osania, quand tu voudras parler, je suis là. Bon, en tous les cas, bon. Cheri, m pa janm bliye pèsonn. Ou benyen, w abiye, ou benyen. M pa pran lanmò, non, non, m pa pran lanmò. Moun kalkile, moun kalkile, moun kalkile, moun kalkile. Comment tu t'appelles? Pale fò. Siga. Tu t'appelles? Vin kenbe mwen. Naëli. Naëli se dènye fanm n ap pale avè l jodi an. Se li baisse le volume. Se pa Sébastien k ap jwe. Tu peux baisser mon chéri. Twòp. Asania pa danse non chéri. Pa danse, pa danse. Danse pa ladan. Ok. Mwen k ap fè w ri? Ah, mwen k ap filme w la. Mwen k ap filme w la, kiyès ye? Ok. Gracias, señor. Oh, gran frè. Men l pa ta ka fè w timid. On gran frè pa ka fè w timid. On gran frè alarigè ka di w. Non, se Asania. Non, c'est un grand frère alors. Ah, Seigneur mon Dieu. La prochaine fois, je saurai que je viens à un kindergarten. Wow. Assieds-toi, s'il te plaît. Wow, je suis là. Jako al lakay ou. Tab sa nou wè m fè kòmsi m pa wè nou, se tèlman tan an konte epi nou tèlman gen moun ki travay pou n pa rive la. M sispèk gon bagay nan sa. M pa ladan l non mwen menm. Non, ou menm ou nan tout bagay. Kòman w rele? Silence jeune homme! Non mais c'est quoi l'affaire? Merci. Bonsoir. Tu t'appelles? Kòman m rele ankò? Franzi m rele, Naëlie. Maman, future maman. Nan konbyen tan? 7 ans. Oh, Naëlie. Ou kwè w ap gen 15 ans? 7 ans sanble lwen. Èske menm si w pa manman, ou ka gen yon mo pou manman yo nan jounen an? Manman an jeneral oubyen manman zòn kote nou rete yo, oubyen si w wè pou tout moun ki bay lavi, sonje m di w, ou pa oblije pouse yon pitit pou w leve yon pitit. Prete w mikwo an oubyen m mèt kanpe? Ou pa timid vre. Ou wè w pral gade w aprè sa, ou pral anvi frape tèt ou nan tout mi, ou di, bon, kot sa m pa t ka di la? Ou mèt pale, se jis de kamera, de telefòn ou konnen, aprè lè m ale ou ka efase sa yo di. Dakò? Parle ma fille, parle, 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 parle. 4, 3. Pale nan. Ann ale. Volim, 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 menm, menm. Fè tankou e lan machin w ye. M ka di ke Ale, pale. Ok, pou m kòmanse, m ap kòmanse apati de manman m. Paske manman m se vi m. Se moun ki plis renmen m sou tè sa. Kot manman w? Li la? Non, li atè. Manman w se dam ki te chita la? Wi, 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 wi. Ma belle-mère. Ah, c'est ta maman aussi? Oui, bien sûr. Ah, donk li gen rezon di se frè l. Oh, m panse e ti zye w ki fè m kwè e mwen ti. Manman m se tout pou mwen paske li pa sèlman manman m, li se papa m an menm tan. Se yon fanm m ka di ki pase anpil mizè, anpil kalamite, men malgre tou, li te kanpe pou l leve 7 pitit. E li ban nou edikasyon. Se pa sèlman nan lekòl, men lakay la tou li konte. Manman m se te. Se. Manman m se, m ka di, pi gwo kado ke Bondye ka ban mwen. Paske avèk li, m aprann anpil. Li kondwi m, li te toujou la pou mwen malgre dè difikilte. Malgre gran frè, sè te ka fache. Konbyen frè w genyen? Kat frè. Li se youn. Bien sûr. Ah, li menm tou? Ooh, lavi w pa fasil. E m sispèk ou pi piti, pa vre? Klè. M se dènyè a. Ok. Malgre gran frè, gran sè te ka fache kont mwen pou dè bagay, men ke li menm li te toujou la pou l epole m, pou l ban mwen fòs pou m kontinye, pou li ban mwen edikasyon nan tout bagay. Se la vyolans. Donk m ka di ke m renmen manman m plis ke tou. Di l pi fò, omwen sa w ka di l fò. Ah, machè. M ka di ke m renmen manman m plis ke tou. Live la ap rete, di l pi fò. Kòman w rele ankò? Naëlie. Plaît-il? Naëlie. Kòman w tande l rele Sibi? Ou tande non l? Ok. Naëlie pli fò pou. M ka di ke mwen renmen manman m anpil paske se yon fanm ke mwen vle swiv, mwen vle swiv tras li paske tout sa l fè bon, tout sa l di bon e ke mwen ta renmen pou manman m viv plis lontan epi pou l toujou aprann mwen, pou l toujou gide m sou wout ke m ye a. Ça, tu peux le dire. Et pourquoi cette surenchère-là? Elle parlait pour elle, elle ne parlait pas pour toi. Ah ouais? Et c'est pour ça que, à partir de ce moment, je vais te dire, ou gen pitit? Non. Non? Men m ap gen nan, men m ap gen pa twò lontan. Ah. Donc, en attendant que tu sois papa, tais-toi. Bon, madam, mesye, m pa konnen egzakteman de kisa m pale, ni depi konbyen tan m kanpe la. M pa menm sonje ke m gon pye ki pa twò fonksyonèl. M te tèlman gen plezi la avèk nou, m te gen tèlman plezi pou menm jan nan lavi de tous les jours pou nou pale menm jan chak jou, pandan n ap espere ke demen nou chak ap yon meyè vèsyon de nou. Sa m rete pou m raple se ke mèsi Laguerre ke m te la, mèsi Madan Laguerre ke m te la, mèsi manman Madan Laguerre ki se aparaman manman tout lòt moun m te wè yo la, mèsi a tab ensipòtab lan ki kounye a pa gen twòp moun, mèsi a lakou an, mèsi a nou. Mèsi a manman m ki pa la jodi an, men ki poutan san li m pa t ap anyen. Mèsi lavi ki fè de mwen manman Sebastien ki olye se mwen k fè l, se li k mete m omond. Merci à Laguerre d'être ce papa formidable qui peut en même temps faire un live. et garder un bébé endormi de ses épaule. Je suis son père adoptif. Le père de qui? Sébastien! Ah oui, moi je suis sûre. Mwen si w gen twa zòtèy kanmenm. Mèsi anpil. Bon, c'est le temps pou jis danse, se relakse. M te kontan avèk nou, anpil lanmou. Epi à très bientôt. Fò n fè sa pi souvan paske m renmen pale avè w. M renmen sa. Mèsi. Mèsi. Alo manman, wi cheri kòman ou ye la, mwen rele w pou m di w mèsi, mèsi pou kouraj ou, mèsi pou sa w fè m ye jounen jodi a, mèsi waw. Pou tout sa w fè pou mwen, pou m ta peye w, li t ap yon gwo dil. Ou trase chimen pou mwen, pote m sou do w tankou se dodin. Jou m derespekte w, ou mèt konnen m deja modi. M vin djòp djòp pou manman, pou jan w fè moun ap aplodi m. Manman, manman, manman mwen. Apre Bondye, tout glwa pou manman, manman, manman mwen. Ou pa janm pran repo, malgre m wè laj ap moute. Toujou sou moute chodyè pou tchovi ka goute. Se ou k moutre m depi gen souf, moun pa ka bouke. Tout sa m aprann de ou, m pa gen yon pou m doute. M ap di w mèsi, manman, pou sakrifis ou fè pou mwen. M ap di w mèsi, manman, pou sikatris ou pote pou mwen. Ke Bondye.